Si se te ou, kisa w t ap fè? Kouzin w mèt vini men. Ah ok. Jan m te di w la kouzen m pral fè w fè konesans avè l. Ah madanm ou. Mèt kanpe la kouzen, kanpe la. W ap sezi kouzen. Fanm ki anfòm wi. Bèl ti fanm. Bèl bagay. Kouzen m gen gou wi. Se ki? Sa m te di w kouzen. Sorry, sorry. Cheri vini, vini, vini. Sorry, sorry. Men. Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye madam? M anfòm. Madan MK. Bebe, bon m di w. Ou wè jodi a la, m gen yon sipriz pou ou. Vrèman? Ya, m gen yon sipriz pou ou. E misye w ap gade la se kouzen m. Nou vin la pou yon bi byen detèmine. Mwen menm tou m gon sipriz pou ou. Anfèt, m gon bagay pou m di w. Ou gon bagay pou di m wi. Wè kouzen, wè sa m di w la. Sipriz sou sipriz wi. Sipriz sou sipriz. Mwen tou madanm mwen, mwen renmen l anpil. Non, ou yon bèl madanm non. Mwen renmen l anpil, sa vle di mwen renmen fanm tèt taye, mwen renmen fanm ki anfòm. An pasan kouzin, pran swen kouzen m pou mwen. Kite, kite, ou di m gon bagay pou di m, di m li anvan cheri, di m li anvan. Bon. Mete w alèz cheri, mete w alèz. Ou konnen aprè tout tan nou gen ansanm, tout sa m bezwen ou toujou ban mwen l. Alèz. Ou toujou fè sakrifis pou mwen. Wi bebe. E m respekte sa anpil. Bon, m pa t vle nan kache w anyen, m te jis vle mete w alèz pou m montre w vrè vizaj mwen. Ou konnen m pa vrèman alèz ansanm avèk gason. Ou pa bezwen sezi. M pa konprann, m pa konprann. Kòman ou pa alèz avèk gason? M ka konprann ou pa alèz avèk ti gason sou katye lakay ou, men avè m, ou alèz cheri, pa vre? Se pa de sa m vle pale. Mete m alèz, di m bagay la klè. Mwen jis alèz avèk fi, m jis renmen fi. M pa renmen gason ankò. Cheri, a pa blag w, e pa blag w ap bay? Woy! M serye wi. Ou konnen m pa vle ba w manti. Ou konnen w fè anpil sakrifis pou mwen, ou toujou la pou mwen. Men m pa vle mete w. Cheri, ou annik wè koze m nan gen dwa se yon blag w ap bay. M pa kwè. A pa blag w ap bay. Ki sèman w vle m fè? Fè nenpòt sèman, fè nenpòt sèman. Wè m mande Bondye m pa pase jounen an. Rès jounen an, m mande Bondye m pa pase l. E fanm mwen renmen. E si ou vle, m ka montre w mennaj mwen. Li tou la avè m. Montre m li, montre m li. Montre w li? Ou prè pou. Wi, ou mèt montre m li, mwen m pa gen pwoblèm. Ou kòmanse mete m alèz. Li la? Wi, li la. Ah, ok. Baby? Voici. Sa k pase la? Ah chérie, relax non manmi. Se sa. Bon, antouka Elmana, mèsi paske ou mete m alèz. Nou te gen yon relasyon, bon, ou di m ke ou pap ka avè m, se fi ke w renmen. Ou poko di m sa w t ap di m nan, ki sipriz ou te gen pou mwen? Ah wi, m t ap bliye wi. Son wè bèl ti pitit. Non, bèl moun, bèl moun. Misye w ap gade la se kouzen m. Men men mwen pou gade, la li pou m gade. Wi, misye w ap gade la, misye se kouzen m, jan m te di w deja. Misye nan lame amerikèn. Ok, misye okipe yon. Lame amerikèn? Wi, misye Etazini sèlman li pase tout tan l. E jan w ap gade l la, li okipe yon fonksyon ki vrèman yon gwo pòs nan lame amerikèn. Ok. E alèd de sa, li te voye yon lèt ban mwen. Lèt lan se ke depi m prezante avè l anbasad la, Kobli bon vwayaj. Oh, sa vle di. Nan jou yo la m gen pou m al anbasad pou yo ka ban mwen viza la pou m pati. Sa vle di ou pral pati? Sa ke m te vin fè avè l la, m te di kouzen m, m pa ka gen yon fi pou l rete ann Ayiti, paske ou konnen jan peyi a ye. Mwen te mande kouzen m pou l te kapab voye yon lèt ba ou tou, pou w te ka prezante anbasad la, pou yo te ka fè w pati. Oh, anben, cheri m. Non, kite m poko fini. Wi. Bon, kòm ou di m ou pa renmen gason, M swete w bòn chans avèk Non, antre, bebe, antre, antre. Sa k ap pase E pa vre, m pa t janm avè l vre non. Se yon prank wi nou t ap fè cheri. E pa vre l pou verite. Bon sa vle di la m pa konprann. Depi kilè m te m ap fè yon ti trip ou te gentan ap pale w ap pale de koze mennaj. Sa k ap pase w la? On prank wi nou t ap fè sou li. Sa vle di la depi de moun besti nou te gentan renmen? E prank nou t ap fè, m pa t planifye l avan men se yon prank m t ap fè sou li. Wi, wi, non, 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 kalm ou, kalm ou, kalm ou, kalm ou. Cheri, sa vle di w gentan kite m pou ti sa m di la? Non, m pa kite w non. Se yon prank wi bebe, ou pa konn gade prank? Talè, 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 talè. M tande tout sa nou di yo. Madanm m p ap pale avè w. Kouzen nan ka sa, kisa w ap fè? Si se te ou, kisa w t ap fè?